7 è avèk 37 bòn minit, amis des ondes, bonjour, bienvenue nan dezyèm sòti Gama Sport pou semèn nan. Jodi an se madi 14 avril 2026, nou kontan avèk ou pou n pote detay enfòmasyon lakay ou. Non pa mwen se Tel 5 NC komineman aple chanpyon. Rapidman, ann ale avèk detay enfòmasyon yo nan sa k konsène peyi Dayiti. Genyen la chanpyona nasyonal de premyè divizyon pleyòf, ekip vyolèt lan li ta va sirklase ekip Juventus de Kay lan nan match an reta de la dezyèm joune pleyòf. Ebyen vyolèt ki ta va konfime regen de fòm ni lè l ta va vini abou. Ebyen ekip Juventus de Kay lan 3 a 0 yè lendi a nan Pak Senterèz lan nan kad dezyèm joune pleyòf seri kloti chanpyona nasyonal de premyè divizyon. Chanpyon an tit yo, yo ta va ebyen konpòte yo plito ebyen kòm dè chanpyon nan faz desiziv konpetisyon an. Aprè bèl remonte yo ta va fè fas a America, yo ta va montre sektè ofansif yo an ki fonksyone trè byen e yo ta va sirklase ekip Juventus de Kay lan. Ebyen pa 3 a 0. Ebyen genyen Claven Exantus, se misye ki ta pral ouvri ostilite yo a la onzyèm minit. Genyen la e Plezimon Stay Plezimon, mesye sa 65èm minit ta pral double miz lan pou Vyolèt. 2 minit pli ta, genyen Jerry Anis, misye ki ta pral anfile e mesye sa ki ta pral ebyen anfile kostim bitè li pou l ta va mete fen nan deba yo, se te 3 a 0. Dezòmè, Vyolèt ki ta va enstale li, ebyen, kòm lidè gwoup Sid lan avèk 6 inite. Ann al gade kòman sa li menm li pral ye nan twazyèm joune, ebyen, e pleyòf chanpyona nasyonal de premyè divizyon. Men jis avan, ann gade kantite rezilta ki ta va fèt nan dezyèm jounen an. Fòk nou salye la Jimmy Metellus, mesye sa ki toujou branche nou. Depi le 11, gen Don Bosco ki te fè 0 0 avèk America de Kay. Le 12, Fica li ta pral fè tonbe Racing de Gonaïves 1 a 0. Toujou 12, gen Baltimore ki te tonbe lakay li devan Tanpèt nan dèbi Senmakwa lan. Men fò m di nou Blanc Solo, mesye sa ki ta va pote ebyen anpil pou ekip Tanpèt lan. Sa fè dèzane ke Tanpèt pa t ka genyen dèbi yo. Ebyen Tanpèt genyen 2 dèbi afile nan lakou Senmak. E fò m di nou Blanc Solo, se mesye sa ki ta va fini kòm meyè antrenè pou mwa mas ki sot pase la. Genyen ekip Vyolèt lan ki klotire deba yo yè, kote ke l fè tonbe ekip Juventus de Kay lan 3 a 0. Fòk nou salye Harry Leconte. Harry Leconte, mesye sa se fanatik Vyolèt. E misye te kontan lè Don Bosco te fè nul avèk America. Li di an ka de viktwa Vyolèt ap pran tèt gwoup sa. E efektivman se sa k fèt. Le 16, twazyèm jounen an, l ap fèt nan zòn nò an. Gen Baltimore ki pral resevwa Fica du Cap Haïtien. Racing de Gonaïves pral resevwa Tanpèt, match ki pral jwe a 4 è. E le 19, le 19, medam, mesye, pral genyen match nan zòn e sid lan, kote ke Don Bosco li pral jwe avèk Violette, epi America de Cayes pral rankontre e Juventus de Cayes. E se pral dèbi Kayen an, kote ke America pral jwe avèk Juventus de Cayes. E toujou menm 19 lan, pral gen katriyèm joune, ebyen pou zòn nò an, kote ke Baltimore pral jwe avèk Racing de Gonaïves, Fica pral jwe avèk Tempête. Ann gade kòman klasman an ye nan pleyòf yo nan zòn nò an. Se Tanpèt ki an tèt avèk 6 pwen. Baltimore li gen 3 pwen dezyèm. Fica gen 3 pwen, li plase an twazyèm pozisyon. Racing de Gonaïves gen 0 pwen. Ebyen pou 2 premyè jounen yo. Nan zòn sid lan, se Violette ki an tèt avèk 6 pwen. Don Bosco gen 4 pwen, America des Cayes gen 1 pwen. Genyen ekip Juventus des Cayes lan, li genyen 0 pwen. Donk se konsa klasman an ye nan tou 2 zòn yo, zòn nò avèk zòn sid. Lòt enfòmasyon n genyen, se ta va konsènan la seleksyon ayisyèn senior. Ebyen, Pak Sen Viktò ta va presanti la pou retou grenadye yo ann Ayiti. Genyen Federasyon Ayisyèn Foutbòl lan ki ta va, ebyen, an konsètasyon avèk gouvèneman an pou kapab angaje dè demach an vi de yon retou 11 nasyonal lan sou sòl ayisyen an. Nan okazyon pwochèn echeyans nan Lig dè Nasyon ki gen pou fèt, e swa an mwa septanm, genyen e Pak Sen Viktò, o Kap Ayisyen, li ta va pozisyone la kòm ansent presanti pou akèyi de rankont nan mwa septanm k ap vini la. Aprè plizyè ane kote ke seleksyon an elwanye, e seleksyon li menm li ta va elwanye fyèf li, ebyen pou le moman genyen anpil efò k ap fèt pou ke piblik ayisyen an ta va reviv Duckens Nazon ann Ayiti, e Wilson Isidore, ebyen tan dot lòt jwè ann Ayiti pou vin jwe pou la seleksyon ayisyèn. Ebyen pèspektiv sa li ta va ebyen sibòdone la o strik respè pou egzijans ki ta va edikte pa lenstans rejyonal, ebyen tan su le plan enfrastriktirèl e sekiritè. Ebyen nan kad sa, e nivo Pak Sen Viktò, li ta va konstitiye kòm yon preyalab enkontounab e li ta va enplike nan yon reyabilitasyon an pwofondè, genyen dè enstalasyon, miz an konfimite e dè ekipman teknik, genyen e lopòtinizasyon, ebyen de lekleraj fòk yo ta va manyen yo, kalite pelouz lan, ensi ke e lamenajman dè espas fonksyonèl repondan o standa entènasyonal, notamman pou lè ofisyèl e lè medya. Ebyen, odela dè pòte spòtif, genyen pwojè ki ta va rive la yon dimansyon estratejik e enstitisyonèl. Li ta va sipoze la yon kowòdinasyon etwat e rigourez antre lè diferant antite konsène, ebyen, nan sa ki gen rapò avèk e lojik gouvènans estriktire e defikasite e operasyonèl, medam, mesye, genyen kredibilite e demach lan li sipoze repoze sou kapasite otorite yo pou kapab soumèt de dosye solid e dokimante e konfòm, ebyen, aux attentes de la CONCACAF. Donk sa vle di, nou ka toujou pran desizyon yo, nou di fòk seleksyon an li menm li vin jwe ann Ayiti, men fòk dosye, ebyen, nou pral soumèt a CONCACAF yo, fòk otorite yo gen kapasite pou soumèt de dosye ki solid, dosye ki byen dokimante e ki kapab konfòm atant CONCACAF lan. Yon retou grenadye yo a domisil, li kapab konstitiye la yon siyal fò, ebyen, pou ke peyi an li menm li pran yon lòt direksyon, tan sur le plan senbolik ke diplomatik. Sa vle di, e se vre, e se ap yon senbòl e pou peyi an, men diplomatikman palan, ebyen peyi an kab genyen, ebyen plis zye ki ta va e brake sou li. Sa li menm li tradui volonte ki ta va enskri, ebyen Ayiti nan yon dinamik de nòmalizasyon. e de metriz e òganizasyonèl e tou, ebyen, an ravivan, medam, mesye, les liens essentiels entre la sélection nationale et son public. Donk, piblik lan, sa fè lontan yo pa viv seleksyon ayisyèn nan k ap jwe devan yo, ebyen, gen de demach ki ap fèt pou wè kijan yo ta va pase men nan Pak Sen Viktò an, e Pak Sen Viktò a, li kapab konsidere kòm yon teren esansyèl pou la seleksyon ayisyèn resevwa de match, sitou nan Lig dè Nasyon k ap vini la, e sa ap kòmanse an mwa septanm 2026 la. E rapidman, n ap chavire a lechèl entènasyonal, medam, mesye. Enfòmasyon yo a lechèl entènasyonal, y ap domine pa la Ligue des Champions, kote ke jodi an genyen 2 gwo randevou. Ekip Atlético Madrid lan, li gen randevou avèk ekip FC Barcelone nan. E fò m di nou, genyen anpil pale anpil k ap fèt konsènan pelouz AT Madrid lan, pelouz Wanda Metropolitano an ki ta va gate. Ebyen, si w tande genyen anpil plenyen ann Espay, pli presizeman a Barcelone, se pou dosye pelouz lan. Eta pelouz Wanda Metropolitano an, li ta va fè anpil pale avan kar de final retou de la Ligue des Champions antre FC Barcelone e AT Madrid ki gen pou jwe jodi madi an akote de 3 zè. Gen l'UEFA ki ta va rasire Katalan yo ke sitiyasyon an li menm y ap siveye l de prè. Selon règleman, ebyen wotè, ebyen pelouz lan li ta va depase 30 milimèt. Donk li depase 30 milimèt, fòk li ta va rete nan 30 milimèt. Donk se yonn nan feyton avan match k ap fè la une de l'actualité. Avan match AT Madrid FC Barcelone ki gen randevou jodi an, ebyen Barcelonè yo ki te bati a domisil 2 a 0 a lale, Blaugrana yo, ebyen ki vle sòti gran je yo pou kapab ranvèse Atlético Madrid e kalifye pou lè demi final de la Ligue des Champions. Men depi an lendi, nan a la vèy de la rankont, ebyen pelouz Wanda Metropolitano an, li ta va fè anpil pale anpil. Donk anpil tole nan laprès. Flick, mesye sa ki ta va plenyen anpil pou kalite gazon an, ebyen oprè de delege e yon delege UEFA diran antrènman ebyen a la vèy di match e nan antre Wanda Metropolitano an, nan antre ebyen stad Colchoneros yo, yo ta va konstate gen RMC yè lendi an ki te prezan sou pelouz lan. Donk yo te prezan, yo ta va gade pelouz lan li sèch, genyen e bon yon poto ki vrèman abime, donk e genyen anpil iregilarite nan teren AT Madrid. E gen Hansi Flick ki ta va pwofite ki di se youn nan rezon ki fè yo te pran 4 0 nan men AT Madrid. Mesye ap chache eskiz wi. Yo di se youn nan rezon ki fè yo te pran 4 0 nan men AT Madrid nan demi final ale Koup di Wa nan peyi Lespay. Donk AT Madrid antrene ladann. Konsa, jwè yo konnen l, jwè yo abitye avè l. Ebyen, gen yon gòl. E Johan Gracia, gon gòl misye ta va pran. Donk, se pase balon an pase anba pye l. Lè l panse, ebyen, li ta va met pye l nan nivo pou l fè arè an, balon an pase, ebyen, Johan Gracia pran gòl, li di se te kalite pelouz lan ki te pèmèt sa. Selon El Mundo Deportivo, l'UEFA la ta va rasire, ebyen, klèb vizitè an, e ke li gen garanti ke e match foutbòl lan p ap jwe nan pelouz lan san pa genyen, ebyen, ti renovasyon ki fèt ladann. Non plis fòk yo mete l nan nivo, fòk yo mete l nan nivo, e fòk pelouz lan li menm li ta va awoze. Se sa ke, ebyen, e genyen delege l'UEFA lan ki ta va bay garanti a ekip FC Barcelone nan. Diego Simeone, mesye sa di li abitye avèk jan de plenyen sa yo deja. Donk yon repons iwonik ke mesye a li menm li ta va bay. Donk Atletico Madrid e Atletico Madrid ki ta va gade Yamal ki vle enspire de yon grand pèfòmans de Neymar, ebyen kontre Paris Saint-Germain pou sinye yon nouvèl remontada. Antouka n ap tann sa k pral pase jodi a akote de 3 zè antre FC Barcelone e ekip Atletico Madrid la nan kad quart de finale retour de la Ligue des Champions, battu nan kan nou an 2 a 0 par les Colchoneros. Ebyen bouwo, ebyen ekip FC Barcelone nan, se te Julian Alvarez e le Norvégien Alexander Sorloth. Donk se 2 moun sila yo ki te kloure Joan Garcia e te pèmèt AT Madrid gen avantaj 2 a 0. E lòt match enteresan ki ta va genyen, se ekip PSG an ki gen pou deplase nan Anfield Road lan, yon stad ki gen yon kapasite de 62 mil plas k ap tann Paris Saint-Germain pou kapab fè bri nan tèt jwè PSG yo. Ebyen, kote ke gen anpil maji nan Anfield Road lan depi mèkredi dènye, la viktwa parizyèn 2 a 0 fas a Liverpool ki ta va mete mesye yo nan yon kondisyon kote ke yo montre y ap domine sèn ewopeyèn nan. Sa fè byen dè tan ke y ap domine sèn ewopeyèn nan. Nan moman sa a, kote ke, ebyen, Arne Slot, jwè l yo, li ta va ensiste depi la semèn pase, yo kapab remonte, ebyen, 2 gòl la nan Anfield Road la. Donk gon chan ki genyen nan ansent sa a, asavwa Anfield Road lan, You'll never walk alone. Donk se chan sa a yo toujou pètibe anpil advèsè ansanm avèk li. Donk genyen yon trajedi ki te pase, medam, mesye, nan Anfield Road lan, e trajedi sila, se ta va an 1989, te genyen 97 sipòtè ekip Liverpool lan ki te mouri. Se te 15 avril 1989, ebyen trajedi sa, dat istorik sa li menm, li ap avanse e ou gentan imajine kisa k pral pase demen nan Anfield Road lan. Liverpool ki genyen eka 2 gòl pou l kapab ratrape, men nan istwa Liverpool se 2 fwa sèlman sa rive nan Anfield Road lan. Liverpool te gen eka 2 gòl, li remonte l, sa rive 2 fwa sèlman. Se te an 1991, Liverpool te pran 2-0 nan men ekip Auxerre lan, se te nan Europa League, nan match ale nan peyi Lafrans, a RB Deschamps, e nan 16èm de final ale, nan match retou nan Anfield Road lan, Liverpool te enpoze l 3 a 0. E lòt fwa, se tou resamman, an 2018-2019, Liverpool te pran 3-0 nan men FC Barcelone nan Camp Nou an. E se te nan demi final ale de la Ligue des Champions. Demi final retou, Liverpool kraze Barcelone 4 a 0 avèk yon double sinye Wijnaldum e Origi. Donk Liverpool ki te ranpòte Lig dè Chanpyon sa pandan ane an 2 a 0 o depan de Tottenham e yon final ki te make avèk yon penalti de Mohamed Salah e yon gòl de Origi. Donk Reds yo, ebyen, ki ta va make nan epòk sa pa 4 defèt, e se ta yonn nan pi gwo total ki te genyen nan konpetisyon sila depi 2006-2007, ebyen, yo ta va gen menm total sa an 2025-2026. Liverpool ki ta va ranvèse, ebyen, lòt match nan istwa li an Ewòp avèk yon pwen dòg, se ta va yon fòl remonte fas a Milan AC an 2005, kote ke Liverpool yo t ap mennen sou li 3 a 0, ebyen ekip Liverpool lan li te egalize 3 bi partou e nan seyans de tir o bi, ebyen Liverpool li te rive ranpòte seyans de tir o bi an, men lè sa se pa t nan peyi Angletè, se te a Istanbul nan peyi La Tiki. Lè sa Liverpool li te rive chanpyon. Paris Saint-Germain li ta va deja gache anpil bèl avans. E kote ke Paris Saint-Germain an 2017, yo ta pral bat Barcelone 4 a 0. Ebyen, nan match retou, yo te pran 6 gòl a 1 nan Camp Nou an. E kote ke Paris Saint-Germain, sa te make yo, e yo pran leson de sa. Yo pran leson de sa. Paris Saint-Germain, nou konnen kontre Chelsea, e kontre Chelsea an 2014, e kontre Chelsea an 2014, epi an 2019 kontre Manchester United. Donk Paris Saint-Germain, eka de gòl, li ta va e pèdi a plizyè repriz. E yo pran leson de sa, yo aprann de sa. Ekip Loulou Enrique a, se pa yon ekip ou kapab e fè l nenpòt koze. Donk, se pa yon ekip ou kapab leve men sou li konsa. Loulou Enrique, ebyen, li ta va pèdi plizyè match alale. Nan match retou, li ta va fè viktwa. Nan match retou, li ta va fè viktwa e l kalifye. E nou konnen ekip Loulou Enrique an. Donk, an 2023-2024, gen Barcelone ki te bat yo 1-0. Non, Barcelone te bat yo 3 gòl a 2 alale. Nan match retou an, yo te ranvèse ekip FC Barcelone nan. Ekip Loulou Enrique an ki aprann a soufri e yo prè pou kapab vin soufri la fas a ekip, ebyen, Paris, e fas a ekip Liverpool lan de preferans an Lig dè Chanpyon jodi an. E kòman sa li menm li pral ye jodi an an Lig dè Chanpyon akote de 3 zè, genyen ekip FC Barcelone nan ki gen randevou avèk Atletico Madrid, Barcelone AT Madrid. Liverpool li gen randevou avèk ekip Paris Saint-Germain an. Demen mèkredi an, Arsenal gen randevou avèk ekip Sporting Portugal lan. Bayern Munich gen randevou avèk Real Madrid. N ap raple skò match ale yo. Ebyen, AT Madrid te bat Barcelone alale 2 a 0. Liverpool te pran, ebyen, 2 0 egalman nan men ekip Paris Saint-Germain an. Real Madrid, match ale, li te pran 2 gòl a 1 nan men ekip Bayern Munich lan. E nan match retou, nou poko konnen sa k pral pase. Genyen Arsenal ki te bat Sporting Portugal 1 a 0 alale, match retou a, n pa konn sa k ap pase. Li fè 7 è avèk 59 minit, se sou nòt sa n mete yon tèm nan emisyon maten an. Mèsi a Miveline Michel ki te pase vizite nou. Non pa mwen se Telsen Kency, kominema aple Chanpyon ale.